Sa bon, man. Hello guys, sa kap fèt? Byenvini sou chanèl paw la ki se Solisyon pou Mo. Jodi a nou pote yon nouvo epizòd pou ou. Nou pral pale w de yon jèn atis ki rèd anpil nan HMI la. Sann pa di anyen ankò, ann al nan videyo a. What up guys, kòm nou sot di l nan kòmansman videyo a, jèn atis sa rèd anpil. Koute sa. Non men nèg pa konn pran brimad, no, yo m pa pè menas, non. E si w santi grenn ou plen, mon mèt vini n ap tann ou m sot nan geto. Si w wè m pa ganye, mwen k pa vle m sot nan geto. Si m pa gon manche, mwen k pa vle. Toujou fè respè, m pa fout tonbe nan je n. Pa nan pote plent, w ap jis viktim. Sot anndan geto a, m pa pè okenn cho a, menm lè w wè sanm frèt ka chofe w byen rapid. Mèt vini, n ap tann ou. Epi sa dèyè l gen granmoun. E si se figi w pou mache pou manje, mèt wè m ap fout mouri grangou. Jèn sipèsta sa ou sot gade e tande la, se One To Be Young Street. Kiyès ki One To Be Young Street la? One To Be Young Street, nigga. One To Be Young Street, vrè non l se Bazilès Steven. Li fèt nan lopital Sen Katris nan Site Solèy, 1 oktòb nan ane 2003. Li leve Solino, li se moun Akayè. Nan yon entèvyou a One To Be Young Street, nou te poze atis lan kesyon pou n te mande l poukisa ke li rele tèt li One To Be Young Street. Atis lan te reponn nou ke One To Be Young Street lan se yon non ki sòti lwen. E daprè sa l esplike nou, li di One To Be an sòti nan papa l ki te rele One To Be e li fè nou konnen ke papa l mouri sou 1 an ke l te fèt. Li fèt an 2003 e papa l mouri an 2004. So, atis lan, nou pataje senpati nou avè w e nou vrèman dezole. Sèl sa n ap di w e tout fanatik y ap di w, rete pozitif epi fokis sou rèv ou epi n ap vanse. Nou te poze atis lan kesyon pou n di l depi kilè ke li nan mizik. Daprè sa atis lan fè nou konnen, li fè nou konnen ke mizik se yon sansasyon ke li genyen depi li tou piti. E li ta pral antre nan mizik se an 2019. An 2019, lè sa li ta pral aprann ekri. Lè ke li ta pral fokis sou karyè mizikal li, atis lan ta pral fè nou konnen ke se an 2021, lè sa li ta pral vrèman fokis sou karyè mizikal li. E lè sa li ta pral sòti premye mizik li ki se Real Soldier, ki se mizik sa. Yeah, yeah. One To Be Young Street, nigga. M oblije atake w a fò jis paske m ap defann viktwa m. Si m chwazi goumen pou kò m, koz chaje trèt nan teritwa m. Olye m kite lènmi an pran m, pito livre m bay lanmò. M pa vle esklav moun sou tè sa, deviz p ap selib ou lanmò. Si w bezwen tout mizik lan, w ap moute sou chanèl One To Be Young Street lan, w ap jwenn Real Soldier, w ap gade tout videyo a, epi w ap abòne e tann nouvo pwojè ke li gen pou l sòti yo. An atandan, al tande mizik sa. Non men nèg pa konn pran brimad, no, yo m pa pè menas, non. E si w santi grenn ou plen, mon mèt vini n ap tann ou m sot nan geto. Si w wè m pa ganye, mwen k pa vle m sot nan geto. Si m pa gon manche, mwen k pa vle. Nou retounen ankò aprè ti mizik sa ke n sot ba w tande de atis lan. Nou te poze atis lan yon kesyon pou n mande l kisa ki enspire l fè yon mizik. Daprè sa ke atis lan fè nou konnen, enspirasyon l sòti nan antouraj li. Li di tout sa ke li di nan mizik se yon fè ki reyèl. Sa ke l di nan mizik yo se jis yon bagay ki nan antouraj li. Se swa se li k ap viv sa l ap di an oubyen se yon zanmi, se yon moun nan sosyete ke l ye a k ap viv sa l ap di nan mizik yo. Sa vle di ke tout sa l ap esplike yo se bagay ki reyèl, se pa istwa imajinè. Nou ta pral mande atis lan poukisa li antre nan rap. Atis lan pral fè nou konnen ke li antre nan rap se pa rapò avèk emosyon ke l te genyen depi lontan, se pa rapò avèk defoulman ke l te genyen, ke li te vle mete yo deyò men l pa t wè kijan. E li ta pral twouve mwayen se nan tande beat e nan freestyle li ta pral wè ke li dwe itilize mikwo pou l pataje sa ke l resanti, pou l pataje sa k ap pase nan antouraj li, eksetera. Nou ta pral poze atis lan kesyon sa. Kibò One To Be Young Street wè tèt li nan 5 an? Atis la ta pral reponn nou konsa, Nan 5 an, m wè tèt mwen k ap depase Fantom, Baky e Wendyy. On bèl rèv, on bèl objektif, atis lan, n ap di w ke fokis sou rèv ou e travay pou sa reyalize. E sa nou ka di w. Atis lan fè nou konnen ke li gen plizyè pwojè ki gentan ekri, ki gentan sou papye, sèlman li rete pou l antre yo nan studio. Li gen album, EP, e gen plizyè videyo. Stay focus epi moute sou tout rezo sosyo, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, abòne ak atis lan epi tann pwojè k ap vini yo. nou te poze atis lan kesyon, èske l nan bif avèk yon atis nan HMI la? Atis lan te reponn nou konsa, non, mwen pa nan bif ak pèsòn e m pa gen ankenn endiferan ak pèsòn. Sèlman, atis lan fè nou konnen ke li te clash 2 moun nan yon mizik, moun ke l te bif yo se te Bourik de Latalay, Papa Drill e Perkitan. Li fè nou konnen ke li pa nan bif avèk yo, se jis pou plezantri li te clash yo nan mizik. Young Street, pa bourik k ap ranni sou beat. Pou mwen pa gen MC k envensib sou beat. De twa track pa defini talan on MC pi devan tout vag ki te kwè yo pral desi. Nou ta pral mande atis lan, èske ou fè kòb nan mizik deja? Atis lan ta pral reponn nou konsa, non, m poko fè kòb nan mizik, men pou le moman la, m pa fè mizik pou kòb, m fè mizik paske m gen lanmou pou li. Atis lan fè nou konnen ke mizik fè l jwenn respè, men pou le moman la mizik poko met kòb nan pòch li. Mizik pou le moman la, li fè l paske l gen lanmou pou li, se pa pou lajan l fè l. Pou m fini sou sa atis lan di an, ou menm k ap fè yon travay, ou dwe fè travay la paske w renmen l, pa fè l pou lajan. Se vre, lajan enpòtan, men premyeman, premye bagay pou fè a, ou dwe fè l paske w renmen l, ou dwe fè l paske se li ou vle fè. Nou ta pral mande atis lan, ki konsèy ou genyen pou yon jèn ki vle antre nan mizik, ki vle fè mizik, sitou pou rap, ki vle fè rap? Atis la pral di nou ke yon jèn ki vle fè rap, ki vle fè mizik an jeneral, premye sa pou fè, ou dwe aprann ekri. E daprè sa l fè konnen ke lè w ap aprann ekri, ou pa jis idantifye ke sa ou gen pou ekri. Tout sa w wè, ou dwe ekri sou li. Li di menm nan pale tou pale, ou dwe ak yon kaye sou ou, ou dwe ak yon fèy kaye, yon plim, pou w ap ekri. Tout kote w ye, tout sa w wè, ou dwe ekri sou li. Pou n fini, nou ta pral di atis lan, ki konsèy ou gen pou yon jèn atis ki nan HMI la menm jan avè w? Daprè sa ke li di, konsèy li gen pou yon jèn atis ki nan HMI la, se pa limite tèt ou, retire kò w nan zòn de konfò ke w ye a. Pa panse sèlman pou HMI la, panse pou entènasyonal. Pa panse ke se Ayiti w ap vize. Panse pou Etazini, Lafrans, etc. Daprè sa l fè konnen ke pa fè mizik sèlman pou sosyete ke w ap viv la. Fè mizik pou entènasyonal, pou tout moun ap gade w, pou tout entènasyonal la renmen w. Vize lwen, pa vize latè paske w deja sou tè a deja. Vize lalin. E lè w sou lalin, pa sèlman vize sou lalin. E l fè nou konnen ke lè w te nan 1, vize 2. E lè w 2, vize 3. E lè w rive nan 10, pa ret nan 10 la, vize 11, 12, jiskaske w depase nivo siperyè yo te di ki enposib la. Ou menm, ou dwe fè l vin posib, trase yon chemen pou yon lòt jèn ka jwenn pou l pase. Se la n ap mete yon fen nan videyo a pou jodi a e nou vrèman kontan dèske w rete nan fen videyo a. Bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w ak fanmi w pou konnen nouvo atis sa ki nan HMI la. E atis sa, m pap ba w manti, li pral kraze. One to be Young Street, atis sa rèd amò. Solisyon Promo, wow! Nan men nèg pa konn pran brimad, no, yo m pa pè menas, non. E si w santi grenn ou plen, mon mèt vini n ap tann ou m sot nan geto. Si w wè m pa ganye, mwen k pa vle m sot nan geto. Si m pa gon manche, mwen k pa vle. Nan men nèg pa konn pran brimad, no, yo m pa pè menas, non. E si w santi grenn ou plen, mon mèt vini n ap tann ou m sot nan geto. Si w wè m pa ganye, mwen k pa vle m sot nan geto. Si m pa gon manche, mwen k pa vle. Toujou fè respè, m pa fout tonbe nan jèn. Pa nan pote plent, w ap jis viktim. Sot anndan geto a, m pa pè okenn cho a. Menm lè w wè san m frèt, ka chofe w byen rapid. Mèt vini, n ap tann ou. Epi sa dèyè l gen granmoun. E si se figi w pou mache pou manje, mèt kwè m ap fout mouri grangou. Kou zo m pral kwoke nan gòj ou. Ka gwo nèg e pa pou nou. Ou panse w se si pou si vin moute mal fò kite sou moun. Pa bezwen fòmasyon pou n byen manye yon glòk. Tout lè m fè tout blòk. Pa pè menas e m pa fye pwomès, pa gen okenn vye mès. Mennen vi m pwòp. Young Street.